News 7 sur 7 TV, SBS Haiti. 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 Hello, hello, bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Byenvni sou TV SPS Haiti, chanèl pa w lan, chanèl prefere w lan, chanèl ki ou sipòte anpil lan, chanèl ou fè konfyans nan zafè enfòmasyon. E pa bliye jodi a nou vin pale sou kesyon Widiana Bourdeau avèk Kalezo. Nou konnen 2 moun sa yo, se 2 moun nan moman sa ki ap fè anpil, anpil pawòl anpil nan entchèmay lan, sosyete entènasyonal kou nasyonal, e 2 moun sa yo jodi a ki rive goumen, moun sa yo goumen tout bon. Gen anpil moun ki te panse ke se te yon prank ki pa t reyalite, gen anpil moun ki te panse ke se te yon montaj, swa pou yo te fè lajan sou entènèt oubyen swa ke pou yo te fè konprann yo t ap fè pwomosyon pou chanèl yo. Mwen menm tou m te panse avèk sa, men bagay lan chanje faz jodi a, e Widiana, Kalezo, moun sa yo pete yon sèl gwo tonton deblozay nan Repiblik Dominikèn nan. Lapolis rive arete Kalezo, Kalezo rive nan men lapolis, bagay la konplike mezanmi, Kalezo menm arive blese. Mwen panse ke se te yon jwèt, gen anpil moun ki te panse se yon jwèt, anpil rimè, anpil pawòl, anpil ap fèt. Nou te wè ke Kalezo te live, li te di ke l ap manje Widiana, Widiana ap peye l sa. Depi aprè Widiana te fin fè prank lan, li te bay Kalezo bwè ji bagay lan, mezanmi, bagay lan chavire, bagay lan chanje konplètman. Alò, medam, mesye, mwen di nou mèsi paske nou fè konfyans avèk chanèl sa ki se TV SPS Haiti. Nou toujou like, kòmante e nou toujou pataje videyo nou yo. Se yon plezi, n ap toujou fè w konfyans tou pou nou pote bon enfòmasyon pou ou. Rete la, rete konekte avèk TV SPS Haiti, se la w ap gen tout enfòmasyon, tout nouvèl, tout detay ki ap pase, depi se bagay ki gen rapò avèk sosyal e bagay ki gen rapò avèk sa ou dwe konnen, w ap konnen l isi a. E nou pral envite w gade kòman sa te ye. Jodi a te gen casting ki t ap fèt. Nou konnen deja Kalezo a Widiana se 2 moun ki te responsab casting nan. E te gen anpil Ayisyen la, te gen anpil medya ki te prezan. E la, nou pral wè kòman sa te ye. Widiana goumen ak Kalezo, Kalezo goumen ak Widiana. Se konsa nou ka di l, nou pa ka pran youn pou n kite lòt, e nou pa ka kite lòt la pou n pran lòt la. Alò, medam, mesye, kòman nou menm nou reyaji de bagay sa? Kòman nou konprann bagay sa? Oparavan, mwen menm, m te panse ke se te yon bagay ki t ap fèt, kòmsi pou voye chanèl yo monte, oubyen pou te voye fanatik yo al vizite yo. Bon, bagay la konplike. Lapolis dominiken arive mete bouch nan koze a. E Kalezo, kounye a, nan moman n ap pale a la, li nan men polis dominiken, nou ka di ke lapolis arive arete Kalezo. Te gen anpil Ayisyen la, men m p ap ba nou manti, bagay la chavire, bagay la chanje faz. Si w pa t ko konn sa, ou menm ki poko fè sa, abòne avèk chanèl lan. Si w pa t ko abòne, mwen envite w fè sa paske chanèl sa, se chanèl pa w lan, se la w ap jwenn tout enfòmasyon yo. Jan w ap gade nan ekran la, sa se casting nan k ap fèt, sa se moman moun yo te reyini, sa se deblozay lan. E m pral eseye voye l nan gran ekran pou ou, pou w ka gade sa k ap fèt lan. Alò, medam, mesye, ann eseye al gade ansanm kòman sa te ye nan casting nan. Widiana, Kalezo, a lekran. Kamera, mezanmi. Hein? Pase men nan tèt li, chouchou. Mwen menm, ou ta renmen al fè aksyon konsa? M al gad pisin pito. Bòbòt la menm. Gade kamera, mezanmi, m sezi, wi. Kamera sa. Bagay m kontan wi, kamera atè. Mwen, sa m ap di a fò m ka di l. Kalezo di depi w vin la l ap bat ou. Kòman Kalezo di depi w vin la l ap bat mwen? Sa e mesi m pede se kreyòl sivil yo wi. Bon, mwen pou sa m vin la, pou mwen lè Kalezo pral bat ou. Kalezo, pa vin fè kaka la non. Pa vin fè kaka la non. Kalezo, pa vin fè kaka la. Pa vin fè kaka la. Non, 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 pa kite l pale avè m. Ou mèt kite l pale avè m, wi. Non, e pa kòmsi e pa. Non, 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 ou mèt kite l pale avè m. Ou mèt kite l pale avè m. Mesye, mwen depi mwen depi mwen bay mwen sa Ou mèt kite l pale. Kite l pale. Kalezo, poze w nan Non, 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 non. Non, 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 Kale, non, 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 ou mèt kite Kalezo pale paske ban m di w cheri, m pa vin nan casting Kalezo, m vin nan casting PDG Café Créole TV. M pa di w pa met pye w la. Kòman w pa di m pa met pye m la? De ki prevyen, de ki mannik sa met pye m la? M te di w pa met pye w la. De ki prevyen? Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay avè w, moun yo ap pale pa. Kòmsi m gentan wè bagay la m pa vle reyaji sou ou. Non, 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 non. Mwen menm depi m leve m bif la bif li dènye. Ale. Ale ti bò. Se pa pale w pa touche m. Pa touche w. Wi. Widiana de sot deyò. Se pa pale w pa touche m. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò. Sòti deyò. Wè mwen m te avèti yon moun ki manyen m de avè m li nan kont. M se do pale w pa touche m. M se do pale w pa touche m. Se sèlman m se. M se do pale w pa touche m. Deyò. Pa touche m. Widiana deyò. Deyò. M pa pran kou a pou li. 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 Non, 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 non. Ou poko fin avè w tande. Bay yo la, bay yo dejenere nèt. Bon pou mwen anndan. Bon ti yon kout pye, ou wè Kalezo blese? Wi. Wi. Mwen m panse se yon makiyaj. Bon frap atè, tout bagay. Ou konn sa m pral fè la? Si m te ka jwenn manzè. Alò, jan nou t ap gade a la, se te Kalezo Widiana, e nou t ap wè jan bagay yo ye, anpil moun t ap pale, anpil moun t ap eseye separe yo, Kalezo li menm arive blese, nou sot gade polis dominiken ki ale avèk Kalezo, kòman sa ap ye e kòman sa li menm l ap fini? M panse ke sa se kesyon pa nou, sa se kote nou menm nou pral kòmante, se nou menm ki pral eseye e pataje ide nou, Antanke Ayisyen Ayisyèn ki konsèy n ap kite anba pòs lan, ki kòmantè n ap fè, ki mesaj n ap bay pou sa k ap pase a la, nou gentan wè bagay la chanje nan men mesye dam yo, ni Kalezo, ni Widiana, antanke fanatik Kalezo oubyen Widiana, antanke Ayisyen Ayisyèn ki ap gade TVSPS Haiti, ki mesaj w ap pote pou mesyedam sa yo? Nou di mèsi a chak grenn moun ki deja fè nou konfyans, ki abòne, ki like, ki pataje videyo nou yo. Rete swiv chanèl enfòmasyon an, TV SPS Haïti. Se la w ap jwenn tout enfòmasyon yo. Envite zanmi w yo vin tande koze, vin gade koze, paske se la avèk de zòrèy ou, de grenn zye w, w ap kapab wè e tande sa ke n ap di a. Si w pa kapab fè sa, envite yon zanmi w fè l pou w kapab rete konekte. Paske gen de moun ki ap gade nou ki petèt pa gen telefòn, ki petèt pa gen yon aparèy ki pou konekte, men ou ka gen yon zanmi w ki bò kote w lan, di abòne avèk TV SPS Haïti. Se sèl fason lè ke nou lage yon videyo w ap ka gade l swa sou telefòn ou, oubyen sou telefòn zanmi w, oubyen sou aparèy, oubyen aparèy yon lòt zanmi w. Mèsi paske w fè nou konfyans, ou toujou rete konekte avè nou. Pa bliye, w ap toujou jwenn bon enfòmasyon e pa bliye Kalezo, Widiana, moun sa yo ap viv Repiblik Dominikèn, si ke ou gen yon mesaj ijan, trè enpòtan pou yo, fè sa anba kòmantè sa. Nou salye tout fanatik ki renmen TV SPS Haïti, ki renmen travay nou yo, rete konekte avè nou, nou renmen w anpil. News 7 sur 7 TV SPS Haïti. News 7 sur 7 TV SPS Haïti. News 7 sur 7 TV SPS Haïti. News 7 sur 7 TV SPS Haïti.